Mesdames et messieurs, bonsoir. Bonsoir à tout entènot nou yo. Bonsoir à tout zanmi k ap suiv nou. Bonsoir à tout lòt moun ki gen posibilite. C'est un peu très tard ke nou resevwa m jodi a. M p ap rete twòp paske mwen te senpleman bezwen fè yon ti pale avè nou paske genyen yon evènman k ap pwodui la an Izrayèl, kote ke genyen anpil Palestinyen ki pèdi lavi yo la. Nou konnen ke jodi a se te ouvèti, sitou nan Jerizalèm, kote ke yo t ap nòmalman inogire anbasad ke nòmalman peyi Izrayèl, Lèzetazini yo t ap enstale sitou nan Jerizalèm. Men nan menm sans sa tou, jèn Palestinyen yo di non, yo pa aksepte. Ebyen, nan border entre l'Israël et la Palestine, anpil kout zam tire, gaz tire, plis ke 12 moun pèdi lavi yo, gen anpil lòt ki blese tou. E fò nou di ke se te yon ben de san ki te egziste jodi a la. Nou panse ke l enpòtan pou nou kapab vrèman, an brèf, anonse sitou a entènot nou yo k ap suiv nou la, sur les grands dossiers de Moloscott en direct sur YouTube. E n ap di yo mèsi paske nou gen anpil moun ki subscribe, ki vrèman enpòtan, ke m apresye sa. Epi n ap raple ke batay la vin un peu dur la, paske Izrayèl di ke l p ap fè bak. E jèn Palestinyen yo di menm si yo mouri, yo p ap aksepte anbasad sa a, yo di ke tè a se tè pa yo ke li ye, yo di ke yo pral gen pou yo viv ladan l. Izrayèl di ke Palestinyen yo pa gen tè, e Palestinyen yo di ke yo menm yo nan batay, yo nan batay nèt, yo di bout teritwa pa yo a menm, y ap kenbe l, pa gen moun ki ka pran l nan men yo. Men maten, il était 5 heures du matin, lè ke m t ap viv an dirèk, sitou kout zam e gaz, dwòn ke Izrayèl itilize, se te vrèman terib, de jèn ki anba bal k ap kouri, e k ap tire wòch, sitou sou sòlda izrayelyen yo, e sa ki koz ke plizyè ladan yo pèdi lavi yo, paske yo menm y ap tire wòch sou sòlda izrayelyen yo, e sòlda yo menm ap tire bal sou yo. E jodi a la, premye minis izrayelyen an deklare ke nòmalman, se sa ke nou gen pou nou defann tèt nou, nou pa ka aksepte moun ap tire wòch sou nou. Moun ap tire wòch, nou menm n ap met bal sou yo. Ebyen, gen plizyè lòt peyi ke Lizrayèl, ke la Palestin mande ke yo mande sipò a lòt peyi sa yo pou kapab ede yo, pou yo wè si yo te kapab jwenn yon solisyon a kriz sa ki egziste antre Lizrayèl e la Palestin pou jounen jodi a, vrèman te grav. Epi, n ap pral fokis tou sou Koup di Mond lan, se li k ap fè aktyalite a. Genyen plizyè jwè ki yo menm ki trè enkyè de Koup di Mond lan k pral fèt la la. Genyen ki di ke si yo ta wè ke Koup di Mond sa ta gen anpil kout zam, yo ta wè ke gen de peyi youn ap ta vle batay a lòt, gen de jwè ki menm di ke yo kapab retire tèt yo pou yo mande a ekip nasyonal peyi yo ke yo gen dwa pa vwayaje. Se pou nou montre ke ki panik ki egziste la sou zafè Koup di Mond ki genyen le 14 jen, ki pral gen grann ouvèti Koup di Mond lan, men pandan se tan le 12 jen, se pral le sommet entre les deux présidents, Kim Jong-un, Pyong Wong 2, epi le prezidan ameriken Donald Trump. Men le 14, se pral ouvèti foutbòl e tout moun prepare yo, anpil peyi di yo prè, yo di ke kout zam ap tire, ke kout zam pa tire, ba nou Koup di Mond nou, nou bezwen wè jwè nou yo, tankou jwè k ap fè aktyalite yo la, nou konnen l deja, se Messi, se Cristiano Ronaldo, nou ka di ke se 2 nèg sa yo ki plis k ap boulvèse lemond, gen des joueurs de Real Madrid osi, genyen des joueurs de Barcelone tou k ap fè aktyalite a, men yo menm yo chak pral jwe nan yon seleksyon, e mwen menm se yon fyète pou m ta wè Neymar, pou m ta wè sitou Cristiano Ronaldo, pou m ta wè Lionel Messi et tant d'autres joueurs, wè. Men n ap di tou, pandan n ap pale de gran jwè sa yo, Ayiti ap fè de twa bèl figi tou, sitou seleksyon Haïtienne de Football féminine nan, ki yo menm, nou wè medam yo, menm kantèske yo elimine nan yon faz, men nou wè ke y ap avanse, e nou panse ke fò nou ta kontinye sipòte jèn jwez nou yo, ki yo menm, ki gen anpil talan, paske m te gen chans pou m te gade yo, e m panse ke gen siksè, gen bagay ke nou ka fè. Well, menm lè m ap pale de Messi, de Cristiano Ronaldo et autres, men nou gen des joueuses ki kanmenm, menm si yo pa à la hauteur de portée, yo pa à la portée, men kanmenm, nou ka di ke yo ka fè citer le nom d'Haïti kanmenm. Nan pwen sa, mwen se yon fanatik foutbòl, wè, m renmen sa. E m santi ke m kontan, sitou lè m wè drapo Ayiti ap siyone, epi n ap, menm jan a prezidan yo, m espere ke prezidan yo kapab fè de menm tou, paske jwè sa yo bezwen sipò, les premiers ministres aussi, mwen menm sa ke m ta sigjere, e menm jan ke le président Martelly, misye se yon fanatik foutbòl, li konn bay sipò li, paske m raple m ke pandan m te Ayiti, m te di nou sa deja, kòman ke m te antre nan foutbòl, t ap jwe foutbòl sitou mwen menm, prezidan Martelly et tant d'autres, Nono Jean-Baptiste, te gen tout yon ekip ki yo menm de kote pa yo ki t ap jwe foutbòl, paske ekip sa, nou te gen yon ekip ki konplè, k ap jwe. Ou wè, lè n sou teren, nou valorize sa n ap fè a. Ou wè, Roro Nelson, misye se yon bon jwè foutbòl tou. Epi, n ap pale de Laurent Lamothe osi, ki misye se yon, n ap di ke li pa yon bon jwè foutbòl, men misye se yon bon tenismen, misye jwe tenis byen. Ou wè, men kanmenm sa te pèmèt ke nou te fè yon bèl eksperyans avèk ekip sa, paske lè n ap jwe, lè n ap jwe, paske m raple m nan stad Sylvio Cator, n ale Gonayiv, n ale Okap, a Pòtoprens, menm nan ri Sent-Onore, nou te rive nan yon faz kote ke mwen menm, ke prezidan Martelly, ke Roro Nelson, e anpil lòt nèg ki nan politik, men ki t ap jwe foutbòl, e nou te jwe foutbòl byen, paske mwen menm, mwen se yon goche, mwen se yon nèg avèk, lè m gen yon balon nan pye m, li difisil pou moun pran l. Ou wè, sa k fè ke ann sipòte seleksyon nou an, feminin nan, pou nou di ke, e m ta swete ke, tankou menm jan m raple m ke prezidan Martelly te konn fè l toutan, de trè souvan, li konn bay sipò li, li konn bay donasyon li, li konn, m raple m te gon match ke n t ap jwe avèk laprès ann Ayiti, lè sa a pou n te kolekte dè fon, sitou pou n te bay a seleksyon ayisyèn de foutbòl la. E nou te chita nan reyinyon avèk prezidan Martelly, epi tout nèg te rive, epi nou chita, epi tout nèg di n ap pral mete yon ekip foutbòl. Pami yo te genyen dè jwè tankou mesye Djakout yo, mesye Tido Zeni, e tant d'autres jwè ki yo menm ki fè pati de foutbòl peyi Dayiti a, ki yo menm te genyen dè kwonikè spòtif, te genyen dè zòm de radyo osi, kote ke nou te fè yon ekip laprès contre des hommes politiques. E sa, ankò yon fwa, l fè pati de koutim nou, de sa ke nou renmen. E se pou sela ke mwen menm, m pral konseye sitou au président de la République, ansyen prezidan an, mesye Michel Joseph Martelly, pou ke li ta kanmenm, li toujou bay donasyon l, pou l ta kapab bay yon donasyon espesyalman a jwè sa yo, jwez foutbòl de ekip seleksyon ayisyèn nan, bay sipò a li menm. M pral sijere osi a lansyen premye minis, mesye Laurent Lamothe, m pral mande l ki posibilite ke l ka bay, ki sipò ke l kapab bay tou a seleksyon an, ke m panse ke minimòm patisipasyon an, paske ce sont des hommes, des sportifs ke yo ye, e la, pa gen anyen ke yon moun bay pou l pral di ke l antre nan politik, paske se yon òm, c'est le sport au complet, nou kapab pran l, epi nan moman sa, nou chak nèg bay yon chèk, bay yon chèk sitou pou avansman foutbòl la, avansman, deplasman jèn sa yo, paske gen otèl pou yo peye pou yo, gen manje, gen preparasyon pou yo fè pou jèn demwazèl sa yo, ki yo menm k ap bay yon bèl foutbòl. Genyen ki yo elimine vrèman, premye etap la yo elimine, men gen yon lòt ekip ankò nan jèn demwazèl sa yo ki yo menm k ap avanse. M panse ke li enpòtan. Et je vais faire appel au président de la République, aussi à président Jovenel Moïse, ki li menm ki yon atlèt tou, ki konn jwe foutbòl byen. M ap mande l ke pou ke li rezève yon patisipasyon, yon patisipasyon pou ces jeunes, paske nou pa ka rete, nou a lepòk, nou pral pale de foutbòl, men kanmenm, se jwez yo menm de kote pa yo tou, y ap gen pou yo antre la, petèt, m kwè avan Koup di Mond lan, yo gen yon deplasman, yo gen pou yo vin jwe yon match. Ou wè, m kwè se petèt le 6 jen, petèt, m pa ko vle asire mwen, yo gen yon match pou yo vin jwe. E m kwè ke match sa, l ap gen, m kwè se Miami ke l ap fèt. Men si l ap fèt, m panse ke se moman ke le président de la République, Jovenel Moïse, l'ancien président Michel Martelly, m fè apèl tou a premye minis lan Laurent Lamothe, et même l'actuel premier ministre aussi de gouvernement président Jovenel Moïse la, ki li menm mesye Lafontant, pou ke yo ta fè yon deplasman pou vin ankouraje jèn jwez nou yo, ki yo menm ki pral fè yon deplasman. Se konsa ke li ye nan tout peyi. Gen frè tou, gen mwayen ke yon prezidan kapab remonte moral jèn sa yo. Lè yo pral jwe, prezidan gen dwa chwazi, li di, bon, mwen mete yon bis à la portée de tout ekip la si yo kale. Si yo pa kale, yo p ap jwenn li. Men si yo kale match la, pou yo kalifye, yon bis ki à la portée de yo menm. Tan ke n al bay chak jwè yo yon 10 000 dola pou yo kenbe nan men yo kòm frè, men nou kapab pran sa, n achte yon bèl bis mete la. Epi bis sa, nou mete l, nou di ke dè ke yo kale, bis sa pral sèvi pou transpòtasyon pou yo menm. Men ladan l tou, y ap gen frè lè yo pral antrene et autres. Se yon bis ki apateni sitou pa a gouvèneman, li apateni a peyi a. Men kanmenm pou montre efò timoun yo, epi nou fè yo kado yon bis. Epi ankò, jwè ki bay gòl pou kalifye a, epi que faut-il de temps nou fè l kado yon anvlòp, yon anvlòp de 2, 3 mil dola US, ou ba yo l, epi jwè a konnen ke lè l fin jwe, l gen yon 3 mil, 4 mil dola k ap vin nan men l kach. L ap fè plis efò, paske se le football, c'est l'encouragement alors. E se sa ke nou panse ke yon prezidan, ou pa ka anpeche yon prezidan fè l, non. Ni l pa ilegal, non. C'est pour le pays. C'est pour le pays. Prezidan, lè l retire, l retire nan kès leta, men c'est au service du pays. Yon premye minis, yon ansyen premye minis, sa pa gen anyen a voir, non. Paske se yon pri ke l ye, yon pri. E yè m ap gade ti medam yo k ap jwe fas a la Jamaïque, yon bèl foutbòl. Men kanmenm, ou santi ke yo manke ankourajman. Si nan vestyè a te gen des autorités ki te parèt, yo te a 2 a 2. Gade, nou konn sa k pase, nou pral jwe foutbòl la. Si n kale match sa, men sa k genyen, men sa ke n genyen. Nou konn sa k genyen, epi nou lanse l. Epi nou fè yon gwo bwi ak sa. Si ou wè ap jwe foutbòl la, yo t ap plis chofe. E se pou sela ke m mande a otorite yo, e m pral fè demand lan, pou ke yo ankadre ces jeunes. Paske yo bezwen, m wè ke yo kapab, yo gen kapasite, yo, paske a lepòk m t ap jwe foutbòl, lè m te jèn, paske kounye a, laj la ap monte, men a lepòk m t ap jwe foutbòl, m se yon nèg ki konn jwe byen, e se pa ni vante, e nou konnen ke mwen make non m nan foutbòl ayisyen an. Si yo di w ke gen yon nèg ki make non l, ou tande yon nèg ki pale, ki petèt nan kominikasyon, kalite de jounalis, men nan foutbòl tou m make non m. M make non m, yon non ki rete grave, lè w tande Edouard Laventure Ernest, Mòlòskòt, li make non l nan foutbòl ayisyen an. E kote ke gen bagay mwen fè ke ki poko janm fèt nan foutbòl la. Men nou fè l, paske lè m ap pale nou de sa, m pale nou de, lè m t ap fè bagay sa yo tou, se devan yon pakèt gwo kwonikè, tankou Lesly Jacques, ki gen Ayiti Amerik, genyen Nono Jean Baptiste ki te prezan, m ap ba nou referans de moun ki te prezan, te gen tant d'autres moun, tankou Nelson et autres, tankou des tas de choses ke m reyalize nan foutbòl ke anpil moun poko janm reyalize. Yon jwè ki rive k al jwe, bon, wè, m ap pale de Jamayik la, m al jwe fas a seleksyon jamayikèn nan. E lè sa a, m al jwe pou ekip laprès fas a seleksyon jamayikèn nan, men ki te gen des doktè, des pwofesyonèl, des hommes ki fè karyè yo. Epi, mwen menm, mwen anfas sitou seleksyon ayisyèn nan. Men w konnen ke de trè souvan, anpil Ayisyen gade w sou aparans. Epi se te nan moman sa a tou ke m ap jwe nan stad, sitou nan Fort Lauderdale, nan youn nan pli gwo stad, stadium ki egziste nan Fort Lauderdale, ki ka pran prè de 15 a 20 mil moun. Epi nan moman an, epi m monte sou yon teren. E lè m monte, m ap fè jogging, paske m takle balon m trè byen. Epi lè m rive, m jwe pou Ayiti. Epi nèg yo di m, m te gen yon ti altèkasyon avèk Lesly Jacques. Men mesye yo pran dosye a kòm politik. Yo di, bon, de nèg sa yo pa ka al fas a fas, fò youn jwe nan yon ekip. Epi yo pran Lesly, yo mete l jwe nan seleksyon ayisyèn nan. Mwen menm, yo retire m, yo mete m nan seleksyon Jamayik la. Epi se konsa m ap jwe foutbòl. Epi lè m parèt, m monte teren an, dezyèm mitan, antrenè Jamayik la di ke misye sanble yon bon jwè, mesye. N ap eseye wè, mwen, m pa gen pwoblèm, m ap bay misye pote koulè drapo Jamayik la, wi, men m santi l lou pou ke m pote drapo Jamayik la. M di mesye yo, ban m chans pou m pote koulè drapo Ayiti a. E se te nan moman sa a tou ke mesye yo te rive nan yon faz, yo di m ke m p ap ka jwe pou Ayiti. Lè sa a, m ap gade Nono Jean Baptiste, m ap gade tout mesye yo, te gen tout mesye Radyo Karayib yo ki te prezan tou sou teren an. Epi kounye a la, nan fòse m pran mayo Jamayik la mete sou mwen, koulè drapo Jamayik la sou mwen. Lè m monte teren an, prè de 15 a 20 mil moun ap swiv ou. Epi gon premye balon ke m pran, epi m lage li. Vrèman, mwen amòse balon an, mwen desann li, epi m lage l sou pye goch la, paske pye goch la bon. Epi lè m desann li, epi m soti depi nan sant lan, m kòmanse drible jwè. E kòm referans, te genyen James Léger, misye t ap fè gadyen bi sitou pou seleksyon ayisyèn nan. James Léger, li gen yon radyo la nan Palm Beach. Se pou m ba nou referans, paske lè m pale, m bay referans mwen menm. Epi, m drible tout jwè nèt. Lè m rive nan kare Ayiti a pou m bay gòl la. Epi m gade James Léger, m drible tout moun, m avèk kan an pou kont mwen. M di kèt, nan politik, bay Ayiti yon gòl la, demen sa kapab sèvi m. Epi m fè le nesesè, epi pandan m desann balon an, m mete li devan kan an, nan sant lan, devan kot gadyen an ye a, epi m retire mayo Jamayik la sou mwen, epi m kouri avèk mayo a, m al remèt antrenè Jamayik la mayo Jamayik la. Fò m di nou ke sa te di. Jamayik yo, se swa la, si yo te ka tiye m, yo t ap tiye m, paske pandan m sou teren an, lè yo mande, yo di se yon Ayisyen ki fè travay sa a. Yo trete m blòklòk, yo trete m tout betiz lè m ap soti. Pou m soti sou teren an, se avèk sekirite ke m soti. Epi lè sa a, m di ke m pa gen le kouraj pou m bay Ayiti gòl. Fò m di nou ke abit la, paske m te retire mayo a, 1 m pa bay gòl la, 2 m retire mayo a, sa vle di ke m te ka koz yon pakèt danje. Yo ban m yon kat wouj, m soti. Se pou montre nou ke make listwa sitou nan bagay foutbòl. E sa k fè ke m mande pou yo sipòte ces jeunes, yo bezwen sipò pou yo ba yo l. Paske lè m ap pale, si m ap pale de foutbòl, fò w ka gen yon ide de foutbòl. Paske m fè prèske tout vi m nan foutbòl tou, paske m te gen de chwa. Swa m te, tout lè m te nan lycée Toussaint Louverture, mwen te pran foutbòl la pou m te kapab fè chemen m. Men kanmenm, m te vin santi m gen plis fasilite, plis karism an kominikasyon. Bon, m te kenbe kominikasyon sou Duvalier, e men m te kontinye pèse, men m te ka pèse tou nan foutbòl la, men m vin pèse sitou nan kominikasyon an, ki fè ke m kenbe. Si m kapab ba nou yon ti ide, paske jodi a nou pral a lepòk de Coupe du Monde, m pa ka rete m ap gonfle nou a nouvèl politik, men jodi a m te deside pou m te pale nou de foutbòl, de kòman ke mwen menm mwen retwouve m, kòman m santi mwen nan foutbòl la e kòman m wè l, e vi m se foutbòl la tou, paske m renmen sa anpil. Epi tout moun, mwen di nou ke nou a ki lè m monte la, m vin fè yon live, paske pou m di nou ke antre Lizrayèl e la Palestine, nan moman n ap pale a, se anpil kout zam k ap tire, e jèn yo mande sekou avèk mond entènasyonal la pou eseye sove yo, paske Lizrayèl deside pou l mete plon sou yo. E de kote Siri, Siri deklare ke l pral ede jèn palestinyen sa yo. E yo di ke si Lizrayèl ta pèsiste, yo menm y ap fè aksyon. Otorite nan peyi Iran yo tou, il ressemble que negosyasyon an ta piti piti anba anba. Paske Etazini pa ta renmen tou pèdi. Li pa ta renmen pèdi tout bagay, paske y ap travay la pou yo wè èske yo te ka retounen sou tab la ankò. Yon bagay ke yo di ki enposib, men kanmenm, ce sont des millions de dollars, yo di yo pa ka pèdi tout kòb sa yo konsa. Nou panse n ap gen pou nou vini avèk plis enfòmasyon pou entènot nou yo, pou tout zanmi k ap swiv nou. Men m te chwazi jodi a pou m te kapab vin ban nou de twa ti enfòmasyon, paske lese nou konsa pou ke nou pa vrèman enfòme nou de sa k ap pase la. Sur le plan politique, gen yon senatè ki te fè yon aksidan, men ki sove de justesse. E nou te di sa kèlke jou de sa. Se pa sèl senatè sa, gen anpil lòt moun ki nan politik an Ayiti ki espesyalize yo nan bagay sa yo. Deboulonnen kawoutchou machin moun nan, epi rasire yo ke kote ke moun nan prale, epi kounye a la, yo konnen ke moun sa kapab gen de chofè ki pral kouri machin li anpil, epi machin nan ka chavire yo, donk ke moun sa li mouri avèk aksidan. Mwen ta mande a anpil politisyen k ap swiv nou la, an dirèk, pou yo ta pran de prekosyon, paske s on lòt estrateji e inisyativ k ap prepare la. Nòmalman, yo kapab rale zam, tire politisyen an, l ap fè bwi, men voye l al tonbe nan yon ravin, machin chavire avè l, pa gen pwoblèm. Se pou sela, n ap mande a chak politisyen k ap swiv nou la an dirèk. Non pa m se Edouard Laventure Ernest Moloscott. Mwen konnen ke gen de moun ki espesyalize nan sa. Swa ke yo set up de moun ki kapab close avè w, sa vle di ke ou kapab se yon politisyen ke w ye, ou kapab yon moun, pa gon youn nan politisyen ke w ka di, menm si ke moun nan di w ke l pa gon moun ke l apresye, ke l pa gon moun ke l apresye. Ebyen, politisyen sa yo, fò yo siveye yo. Siveye nou paske gen de moun ki espesyalize yo pou yo tèni imaj nou. Kòman y ap fè l? Se ke li chwazi, li set up nenpòt fi la a ou menm, ou gen dwa pa nan anyen a moun nan. Li set up ou, li pran telefòn ou, li anrejistre l, oubyen li peye yon moun, paske nou konnen ke nou gon peyi ki nan, se le sous-développement k ap triyonfe, moun nan, li nan mizè, ebyen, nenpòt politisyen kapab itilize nenpòt fi la. Li itilize l, li di, bon, m pral mande w pou set up entèl pou mwen. Ou ka rete kòm politisyen, ou envite yon moun nan biwo w, ou chita w ap pran yon vè avè l. Nan moman w ap pran vè la, lòt politisyen ki bezwen kraze w la, li prepare, epi li set up, epi ou tande ke tèl politisyen, yo bare l avèk entèl nan yon biwo, men tèl aksyon ke l ap fè. Senpleman pou tèni imaj ou, sitou lè ou konnen ke ou se yon moun, yon politisyen ki pwisan, sitou sou zòn nan, ki gen yon pakèt ora, men gen lòt k ap pral chèche tèni imaj ou. E dezyèm etap la, jan ke m di nou, m di nou, lè n ap soti, menm kantèske se avèk sekirite nou ke n ap soti, raple nou mande a sekirite a fè yon dezyèm tyekòp pou nou. Si n ap pral fè yon wout lwen, pa menm yon wout lwen, men n ap soti la. Nou pa gen tan paske yo kab pa ba nou tan pou nou kapab fè tyeke kawoutchou machin nou pou nou. Paske mwen menm m pran ladann deja. M pran ladann sou tèt mòn Senmak lè m ap desann mòn Senmak. Mwen nan politik, epi soudènman, mwen m ap kouri machin nan, mwen avèk ekip sekirite mwen, mwen te genyen yon ekip ki te avè m tou. Epi se tande m tande, paske m di misye pa kouri machin, e m te kapab ap sirvole paske wout la te bèl lè sa a, m ap plonje. Epi, m tande kawoutchou a fè m kouk! M di misye, kanpe la silvouplè, raze w sou kote mwen. Misye di m, chèf la, jan m wè kawoutchou a ap vire a la, ou p ap ka raze non. M di, ebyen kanpe la. M fè yo kanpe nan wout la. Epi machin ap vini, gwo kamyon ap vini, m di misye aranje nou, fè plas. Epi lè m gade, m wè omwen 3 kawoutchou, gen 2 ladan yo ki deboulonnen. Lòt twazyèm nan, li nan yon eta deplorab e nenpòt ale m ta ale, kawoutchou a t ap vole. Ebyen, se nan moman an tou, mwen di misye sa k gen, kounye a yo chèche yon, yo pran yon kle kawoutchou, yon kle dèyè a, pou yo revise l ankò pou mwen. Dezyèm etap la, mwen soti Dèlma, epi m ap monte Boudon. Men lè m sot Dèlma, mwen monte. Nòmalman, m pase kounye a la, mwen pa rete Dèlma, m monte Petyonvil dwat, epi kounye a m al desann Boudon. Lè m pral desann Boudon, gen yon koub ke youn nan koub kote ke lè w ap desann devan lokal Kaplim nan, nan Boudon an, tèt mòn nan apik, m tande kawoutchou a fè m kròk! Lè m gade, se deboulonnen l deboulonnen, m ta pral dirèk dwat nan ravin nan pou moun ki konn Pòtoprens. Se pou montre nou ke li enpòtan. Gen de moun ki espesyalize nan sa. M ap lanse apèl la sitou a de politisyen avize. A chak enstan ke w ap soti nan machin ou, mande a sekirite w la fè yon dezyèm pasaj pou ou nan kle wou yo. Paske gen anpil aksyon nan jou k ap vini yo la k ap fèt. E fèt atansyon tou, gen set-up ki kapab vin fèt sitou nan soti w avèk de moun. Lè m ap pale w de fi, petèt gen anpil prekosyon a pran. Paske gen moun se ladann pou yo tèni imaj nou. Paske moman an, gen moun nan li an feblès, men pou l pli fò, se pou l kraze moun. Kraze w li kapab pa pran yon zam pou l tire w. Men l ka tèni imaj ou. Nou lanse apèl la avèk de jèn politisyen, de jèn ke nou konnen nan peyi a la, ki ka retwouve yo nan sitiyasyon nan jou k ap vini yo la. Non pa m, se Edouard Laventure Ernest Moloscott. Se te yon plezi ke m te avè nou. E m espere ke n a kontinye swiv nou. Demen, si Dye ve, n ap gen pou n pote plis enfòmasyon. Deja 12 è 4. Gen kote nan maten ke l ye kounye a. Gen kote li deja nan nwit. Men ce qui est certain, konnen ke m apresye nou anpil. Konnen ke m renmen nou anpil. M p ap janm ka bliye nou. Nou se vi m. Nou se mwen menm. E youn nan bagay ki enpòtan, m konnen ke nou avè m. Fyète a, se ke gen yon jou n ap wè. Gen yon jou m ap rankontre nou. Chak tan m pale avè nou, se kòmsi m lakay nou. Chak tan ke m pale avè nou, se kòmsi ke m santi m ap viv. Nou pa konn kòman m santi m alega de nou menm. Mesye yo, medam yo, timoun yo. E m ap tou raple nou ke pèn de mò Ozend pou tout mesye ke yo ta kenbe, ki ta oze yo vyole yon timoun, pèn de mò flat. Sa se pou End. E lòt moun k ap fè krim yo tou, prepare nou. Paske twòp krim ap fèt nan mond lan. Pandan ke n ap pale de krim k ap fèt yo la a, jèn ayisyèn sa a ki pèdi lavi l, Marlène, nouvèl sa a fè anpil bwi, men se konsa tou, nan Endonezi, genyen yon jèn fi de 19 an. Misye monte sou li, l al vyole l. Par chance, cette jeune fille, li te gen yon kouto nan men l, li sakrifye misye ak kout kouto. E aktyèlman, yo pwomèt pou yo bay dam nan pèn de mò. Sa vle di ke pou yo pann li. Yo fè apèl dans le monde pou mande gras pou li. N ape swiv, poko gen desizyon k fèt, men n ap gen pou nou enfòme nou. Se pou n di nou ke tout kote le mal li enfini. Se senpleman se nou menm ki pou priye. Paske pa janm gon moun ki konn kilè w ap fè yon mal. Pa janm gon moun ki konnen kilè gon bagay k ap pote w nan tèt ou ka komèt yon krim. Li mye ke w pa komèt li. Li mye ke w reflechi. Men refleksyon an pran du tan. Pli gwo krim ki fèt nan mond sa se paske lè moun nan obsede. Lè moun nan pèdi sans li, epi yon reyaksyon spontane fèt, epi se lè w gade ke moun viktim. Sa k fè ke li mande, li enpòtan. E n ap pwofite mande l a mesye yo, se enpòtan silvouplè. Pa pèsiste al nan telefòn yon fi, silvouplè. Ke fi a tou pa enterese al nan telefòn mesye a. Gen bagay ki pa pale, men gen anpil moun ki mouri ladan l. Gen anpil bagay ki pa pale, se paske yo kenbe yo sekrè e pèsonèl. Ke m foutre de yon moun ke telefòn mwen vini, ou vin ladan l, ou wè sa w vle wè ladan l. Li enpòtan, ou ka bezwen wè telefòn mesye a, w kirye ladan l, madanm nan kirye ladan l. Kiryozite ap fè w pèdi yon pakèt bagay. Paske gen moun nan, li gen dwa gen yon mesaj nan telefòn li, w al dechikete l pou w wè l, li pa t bezwen pou w wè l. Ou vin wè l, se lamò. E lè l fin fèt, epi lè sa tout moun ap reflechi. Ou pa bezwen sa. Ke m ta gen yon madanm oubyen kèlkonk, m gen 10,000 fwa telefòn mwen w al ladan l. Sa w wè, se pa mwen ki te voye w ladan l, w al ladan l, sa w wè, w kenbe l pou ou. Ke mesye a tou li menm de kote pa l, sa m wè de telefòn madanm mwen, m kenbe l. Se chwazi m pa chwazi al ladan l pou viv mye. Se pa izole w ap izole moun nan, pa enterese a sa. Gen lòt vi pèsonèl nan famiy lan ka fèt. Men si se yon telefòn ki pou koz ke ou rale, èske nou konnen ke gen mesye a konn ap souflete madanm nan, ap souflete mesye a pou yon telefòn? Paske madanm nan vle wè sa k nan telefòn nan, madanm nan bezwen, mesye a bezwen wè sa k nan telefòn nan. Poukisa? Poukisa m pral chwazi fi sa a? Poukisa w pral chwazi l? A ki enterè w ap chwazi l? Ou ka wè m chak jou, m ka wè w chak jou. Men l pa enterè ke pou sa koz youn konn ap blese lòt, youn konn ap Fi a konn ap chèche dèyè pòt la, l ap chèche sa misye ap di a tèl e tèl. Wi, ou ka bezwen konnen paske se mari w, se madanm ou. Wi, tout moun sansib pou ou. Ou konprann mwen? Nou konprann sa. Men, ou pa ka rete ke w lese tèt ou ale. Mwen menm, pa gon moun k ap mete m nan yon pozisyon ke m esklav. Esklav, non. M toujou di sa, gras a Dye, m gen yon Senyè anlè a, men m pa gen moun ki mèt mwen. Toujou di sa. Èske m pa konn renmen? Wi, m konn renmen. Èske m ka abitye a yon moun? Wi, m ka abitye a moun. Nòmal. Men, tout bagay yo gen limit yo. Se sa k fè m toujou di moun, depi w depase limit ke m ba ou a, ou ale odela de li menm, m ka eksploze w nenpòt lè. Se sa k fè m di tout moun ke m poko janm konnen ke m nan renmen tout bon vre. M ka apresye. E se sa ke m toujou met lakay mwen, m kenbe rezèv sa a. Lè m pale de renmen, renmen kisa renmen ye? Se sa le respect wi, le renmen, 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 lè w pale de renmen. Sa k fè m toujou limite, m pa janm livre tèt mwen a 100% a kikeseswa moun. Èske se paske m nan politik? Non. Dè nesans mwen se konsa ke m ye. E se la ke m mande l, ke mwen menm de kote pa m, m pa janm mande yon moun pou apresye m tou. E m pa janm mande moun tou, èske m konnen ke m pi bon? Non! Èske m konsidere ke m se youn nan eleman ki plis inosan ki egziste? Non! Èske m se yon nèg ki pa janm fè erè? Non! M toujou fè erè. Èske m ap priye m ta chanje? Wi! Èske m konnen ke gen aksyon ke m p ap fè nan vi m? M p ap janm di sa, paske lòm chanje a la segond. Se pou montre nou, wi, kòman m ye, paske tout bagay posib nan vi a dè ke w egziste. Gen moun kounye a ou ta di l ke, èske m ta ka di yon moun ke jodi a Edouard Laventure Ernest ta gen 5 an deyò? Non. Èske m te ka di yon moun ke mwen genyen omwen m gen 5 an la, m pa gen paspò, m pa ka vwayaje? Ou ta mèt poze tèt ou kesyon, ou t ap di non. Pou pozisyon m okipe nan peyi a, m okipe nan monn sa a. Men li rive. Men, si m pa t prepare pou li, m t ap kouri nan lari a la. M te ka rete, ou wè m ap pale pou kont mwen. Se pou montre nou, wi. Paske il fo ke w prepare w a tout evantyalite. Mwen di nou, m repete l deja. Ou menm ki lakay ou k ap gade m kounye a an dirèk. Prepare w. Pa janm abitye w a anyen nan mond sa a. Toujou rekonèt sa. De trè souvan, defèt ou, li pou kont ou. Glwa w se pou tout moun. Lè w prepare w konsa, ou konn sa l ye? Defèt ou, se pou w sèl li ye. Glwa w se pou tout moun. Se toujou prepare w pou demen. Si defèt mwen, li pou mwen sèl, glwa la, se pou tout moun. Toujou prepare w ke m atann mwen. Gon moman, l ka yon moman de defèt ou. Pran l avèk kouraj. Pa janm dekouraje. Pa janm di w pral fè tèt ou mal. Se ta pli grav erè ke w ta fè. Ah monchè lavi ap maltrete m la, m pa gen kay pou m rete, se kay zanmi m ap mande dòmi. Oh mon Dieu papa m sa m fè la, te m detwi non. Se pa vre. Nan moman ou panse w ap, ou pral fè yon aksyon swisid epi se moman an gon ouvèti ki rive. Il était trop tard paske vè la te gentan nan do w, nan bouch ou, ou gentan rive a mwatye. Rès la l oblije tonbe anndan w pou l fè dega a. Pa lage w nan nivo sa. Non! Non! Vi a, li twò presyez pou al livre l atè a bay nenpòt moun. Non. Ou ka rive nan yon pwen ke ou pa gen kote pou dòmi, non. Non. Dè ke w ka jwenn yon kote pou met yon tapi atè a pou w loje, di mèsi paske w gen lavi toujou. Lè l pwoblèm pou ou, se lè w kouche nan sèkèy la. Tout moun ap di w ke ce n'est qu'un au revoir. Menm lè w ale, kò w ale, petèt non an ka rete, sa depan de sa w reyalize. Men pa janm di nan tèt ou ke pito 10 000 moun ale, ou menm ou still rete w ap viv. Enpòtan ke m di nou sa. Pito 10 000 moun ale, ou menm ou rete. Ou vin viv pou rete. Ou vin viv pou sèvi. Pa janm met nan tèt ou, ah, non, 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 m deside. Epi twazyèm etap la, pa janm di nan vi w, ah, mwen menm, mwen deside pou m vòlè pou m fè edikasyon pitit mwen, mwen menm. Ou pa gen dwa pou di sa. Erè total. Si m al vòlè pou m fè edikasyon pitit mwen an, demen pitit mwen ap pote yon, soti yon piti, yon ti piti vòlè. Epi le titre ap rete pou li ke papa w se te yon gwo vòlè ke l te ye. M pa ka pou m fè edikasyon pitit mwen se vòlè m al vòlè. Non. Chèche yon lòt antite. M ka travay di pou m fè edikasyon pitit mwen an. M ka pote pou m fè edikasyon pitit mwen an. Men m pa ka di m pral vòlè pou m fè edikasyon pitit mwen an. Retire sa, mantalite sa. Kite ide pozitif la lakay ou. Epi w ap grandi. E se sa ki enpòtan, wi. E m ap di nou, se menm jan avèk yon moun ki fè yon maladi ki nan kache l. Ou pa ka fè yon maladi pou kache l. Ou pral gen yon sibkonsyans k ap pral kraze w. Men lè w konnen w malad, ou pale. Ou di doktè a sa w genyen. Ou vin pli fò. E se sa k fè ke m raple m, m fè, m raple m yon lè ke m a yon fi. Fi a rele m, li di m, Mòlòskòt, kòman w ye? Bon, pou nou pran plezi, pou nou soti, il fo ke m fè yon tès HIV avè w wi. Se nòmal, se nòmal wi, se nòmal. Se nòmal li mande m sa. M di ke, ou konn sa k pase? Premyèman, davwa ke w mande m sa, m pa bezwen konnen ni senserite w ni sa l ye a. Mwen menm, mwen deside mennen m kay nenpòt doktè w vle a. Epi, m ba w dwa de siyati pou al pran rezilta a. Nou konn poukisa m te fè l? Se pa paske m santi ke m pi bon, non. Dè ke l mande m sa, ni se pa konfyans mwen fè l, non. Non, pa ditou. M pa fè l konfyans. Men, m deside montre l ke pa gen anyen nan sa. Alò, la, mwen te antre vi m, pèsonalite m, paske 1, ou entegre yon tyès pèsòn ladan l. M ale, m siyen, mwen ba l dwa. Lè l fini, l bat bravo, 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 Edouard, oh mon Dieu, mon Dieu, tu as fait du bon travail, félicitations. Lè m fini, m gade l nan zye. Li di m, ah, jodi a n ap pase yon bon moman nan vi nou. M gade l, m di l, se byen, men kanmenm, rezilta w kontan ladan l. Doktè a ba ou l, gad jan w fyète, men sa pa enterese m. Ann rete zanmi. Alò, m konnen se yon kou ki te grav, men kanmenm, mwen fè l. Se pou m montre nou ke maladi an kesyon, oubyen kèlkonk, lè fi a ou mesye a mande w sa, se pa yon mal ke l ye. Se yon pa de, yon minimòm de konfyans, men l bon. Li enpòtan. E sa ede w tou, paske nan moman moun nan w al fè tès sa, ou pa janm konnen yon doktè ka dekouvri yon bagay de ou menm. Sa k fè mwen menm, m toujou di yon moun ke mwen menm Edouard Laventure Ernest, tout vi m se yon vi k trè ouvè. M p ap janm nan vi m tankou dosye medikal mwen ke m pral pran m kache l. Non! Se trè ouvè, nenpòt moun ki vle fè lekti de li menm pou ke mwen bay li. Kisa m pral nan kache la? Kisa m pral nan kache? M raple m ke m te lopital, epi dènye fwa m al lopital la la, ou konnen ke lè w al lopital, doktè a gen 2 faktè ke l fè avè w. Lè w fèk parèt yo poko konnen kisa w genyen. Fò yo fè yon tès de san. Epi, doktè a di m ke yo pral fè yon tès, yon tès de san pou ou la, wi, an aprè l di m konsa, bon, nou pral oblije fè yon tès HIV pou w fè w siyen. M di, men poukwa? Poukisa pou m siyen an? Non, il faut, ça reste personnel. M di doktè, 1, m nan yon lopital. 2, tout moun kiyès ki la Mòlòskòt. Menm lè youn pa di lòt, dosye ap tonbe kanmenm nan men w. Nan men youn nan, menm si sa, yo ta di w ke sa rete pèsonèl, men tip de tretman ke w pral pran, l ap ba w yon sispisyon kanmenm. Se ke, kisa m chwazi? M di doktè, non, non, pa gen pwoblèm sa. Epi m siyen. Yo fè tout tès pou ou. Se konsa tou, m te malad oubyen kèlkonk lan, se premye bagay yo t ap di wi. Ou t ap wè ke, a, misye, ou konn misye enfekte. Paske gen de moun se sa k ap chwazi, y ap chèche. E mwen menm de kote pa m, youn nan bagay ke m gen lakay mwen, m pa gen anyen. Si yo ta di nou ke Edouard Laventure Ernest ta kache de vi l, di moun nan l nan manti. E se sa k fè, m toujou di yon moun, si w gen yon bagay w ap pale, pa pale l avè m. Si w gen yon bagay w ap fè, pa fè l avè m. Paske mwen menm mwen trè ouvè. Sa m ap fè, m fè l. E m kenbe yon liy lakay mwen. Se sa k fè ke menm lè m gen yon moun ke petèt m ap soti avè l oubyen kèlkonk, m di w silvouplè, m pa gen anyen m pral fèt an kachèt avè w. Gen yon bagay m wè k pa bon pou mwen la, jan w wè m rete devan kamera la, YouTube an dirèk, m kapab pibliye tout bagay nèt. Se konsa m ye. Paske sa w kenbe sekrè jodi a la, se li menm k ap pibliye demen pou ou nan lari. Pito ke se mwen ki di l, ki bay enfòmasyon an, ke m al kite moun bay enfòmasyon sou mwen. Lè yon moun ba w enfòmasyon sou mwen, li ka bay enfòmasyon an kontre mwen ou pou mwen menm, men nan kontèks pa l. Men lè se Edouard Laventure Ernest ki bay li, m konnen m ap gen kouraj m gade endividi a nan zye. Se m di nou, m toujou di yon moun ranje kò avè m. M pa gen zanmi sitou nan moman, nan travay mwen menm, m pa gen zanmi. Non, non, non. Si yo di w Edouard Laventure gen yon moun, sa fè nou wè m trè kare, wè m ap pale. Paske lè w sal, ou toujou bese tèt ou. Se sa wi. Sa ke m pap pran nenpòt fi m pral nan palè a nan rans avè l. Non, non, pa ditou. Paske mwen genyen prè de 4 an edmi isi la. M ka di nou m kenbe tèt mwen avèk tout senserite m. Yon moun ka demanti, ou ka fè tout sa w vle. M pran de prekosyon. M pran de prekosyon pou kisa? M te ka lage tèt mwen nan lari? Non, m te ka fè l wi. M pa chwazi fè l. Fò m renmen Edouard Laventure la avan. Nou panse ke gon nèg ki t ap kenbe konsa 5 an, ki kenbe jan l kenbe avèk moral li wo konsa? Non. M fè yon ve ke m chwazi, m di m nan yon moman de detrès. Si m lage tèt mwen la, men kote l ap lage m. M te ka lage tèt mwen nan lari a. Nou pa t ap jwenn matyè sa, nou pa t ap jwenn kouraj sa lakay mwen, non. Dè ke m agoch adwat, adwat, goch adwat, epi ou jwenn yon mòlòskòt ki tonbe. Wi! Wi! Men m konn tèt mwen. Yon moun mèt di tout sa w vle di. M konn tèt mwen. M konn tèt mwen, m pran de prekosyon. Dè ke yon endividi ka pale jan w vle. Men m konnen m. Gen moun k ap di, bon, misye. Konprann? M kenbe, gen moun, Konprann? Gen moun ki ban m tout laj. Ou konprann? Moun ban m tout laj. E m ap travay lontan vre. N ap tande m lontan. Ban m tout laj. M pa janm bwè nan vi m. M pa janm fimen. Se yon benediksyon ke li ye. E sa k te bèl, manman m te fimen sigarèt. Ou konprann? Manman m te fimen sigarèt. E lè manman m pral pran sigarèt, li mete l, li pran yon bagay dife yo, epi pou limen l, avèk respè ke m te gen pou manman m, mwen limen l pou li, epi m pote l ba li. Jamè nan bouch mwen m met yon sigarèt. Jamè! E manman m te fimen. Manman m fimen sigarèt. Se yon fyète ke, ou konprann, papa m tou, papa m pa t fimen. Wè, bon, sa se te yon kado. Men m gen ti sè m ki fimen anpil. Wè, lè, men, manman m non. Papa m non. Wè, m te vin rive youn nan moun ki nan tèt fanmi an. Wè, e sa yon moun jwenn de mwen menm nan, se li menm ou jwenn ki natirèl. E pandan se tan, m pa t pwotestan non. M pa yon moun ki, mwen leve sitou kòm yon katolik. E aprè, j'étais à la recherche de la vérité. M te vin pannkotist, m pase nan Yahweh, m pase plizyè relijyon. M pase Adventiste du septième jour. M fè anpil eksperyans. J'ai appris. E m rekonèt la présence de notre Seigneur. Paske si l pa t la, m pa t ap la tou. Se pa pwisans li. E sa k fè ke chak moun m wè k ap blasfème le nom de notre Seigneur, m di ke se vrèman, se vrèman yon mal. Se vrèman yon mal. Ou ka blasfème tèt ou, men ou pa ka blasfème son nom. E mwen menm, se sa k fè ke m toujou di ke je crois en Dieu. M kwè nan li menm. Ke yon moun di sa w vle di, kwayans sa ke m gen an, pa gen moun ki kapab mete m ladan l tou nan chemen sa. E mwen, se mwen menm, m konsakre m a notre Seigneur. Moun nan ka di, ah non, misye pa vre, monchè, misye yon monden. W ap jije tèt ou, men w pa ka jije m. Sèl moun ki ka jije m, se notre Seigneur. Ou ka gade m sa m ap fè, ou ka pa renmen sa m ap fè, men w pa gen dwa pou jije m. Non, jamè. Jamè ou pa gen dwa pou jije m. Notre Seigneur ka jije m. Paske gen moun k ap preche levanjil ki ka fè pi mal. Paske gen anpil moun nan mond lan ke ou pa ka tonbe pou di ke ou pral kwè entèl. Non, non, non. M pa kwè nan moun, m pa kwè nan moun k ap vin di m, m ap ba w Senyè, m ap ba w. Non, non. M ap chèche l mwen menm. E l ap resevwa m. Men moun k ap, m wè twòp blofè nan lari a la. L'autre jour, pou oditè k ape swiv mwen la, silvouplè. Gon bagay ki pase, m al nan klinik mwen. Lè m rive nan klinik mwen, doktè a ap konsilte m. M di, dòk, kòman w ye? Doktè a di m trè byen. M di, doktè, m vrèman kontan wè w wi, dòk mwen, paske se te yon rezilta m t al pran, sitou de kè m, kòman ke li ye, kòman kè m ap fonksyone. Epi doktè a di m, grâce à Dieu, tout va bien, monsieur Edouard, tout va bien. Félicitations. Epi doktè a di m, m kontan wè w wi. M di wi, dòk. Epi m di dòk, mèsi, grâce à Dieu ke m trè byen. Li di m, malerezman, m pa deside al legliz ankò. M di, oh, dòk! Alò, m ap ba nou verite wi. Yon doktè ayisyen, trè koni, li di m, m pa deside al nan nan klinik ayisyen ankò, nan, m pa deside al legliz ayisyen ankò. M di, dòk, kisa ayisyen yo fè w pou pa al nan legliz yo a? Li di, mòlòskòt, mwen gen yon doulè k ap rache kè m. Ou ka konprann, yon doktè ki la pou trete de pasyan, resevwa de pasyan, ki di w ke m pa deside al nan legliz ayisyen ankò. M di l, eksplike m, silvouplè. Li di m, genyen de pastè k ap fè de krim nan peyi, nan kominote nou an. M di, ki krim li ye, doktè? M avanse, m avanse. E lè sa m te gen de lòt moun ankò ki trè madre sitou nan relijyon mwen. Epi m ap gade doktè a k ap eksplike m poukisa. Li di m, m al nan yon legliz yon Ayisyen, pasyan k ap vin kote m yo, ce sont des patients ke mwen menm de kote pa m, ke mwen trete, m pran swen de yo menm, e kòb ke y ap ban mwen an, sa se doktè a k ap pale, li pa apwopriye dirèkteman a sa ke moun yo ap resevwa a. M di, kòman, eksplike m, doktè? Li di m, kòman ou ka konprann ke nan yon legliz, ke, men sa k fè m di w ke m p ap janm antre legliz ankò, se yon dim yo di m ke pou m peye, omwen pou ane a pou m bay 365 dola konsa. Epi, doktè a pran yon kalkilatris pou l kapab kontwole liy de moun li evalye la a, k ap bay 365 dola a. Li di ke sa se yon mechanste, se yon krim. M di, doktè, ou konnen ke m pa twò apwofondi, sitou nan domèn nan. Men gen youn nan lòt pastè ki te reponn doktè a, ki di l ke, men non, dim nan fò w peye l, paske dim nan pafwa l fè byen tou. Gen yon donasyon ke w bay nan yon legliz, ebyen w jwenn plis ke sa. Men, se pou montre w ke lakay doktè a, ki endiyasyon ke l genyen? Kisa k rive? Petèt doktè sa a, pastè a ka fè demand la li menm san ke l pa eksplike poukisa ke moun nan genyen pou l bay 365 dola a. Men, doktè a pran l pou montre w ke kòman li menm li pran levanjil la, l di w li pa pral nan legliz sa a ankò. Se pou montre nou ke nan vi a gon pakèt travay ki pou fèt. E mwen menm, m pa apwofondi ladan l, m pa vle pale de dosye a, men m di nou, m eksplike nou tekstyèlman kisa doktè a te di. Li gen dwa pa aksepte ke pou l bay sòm kòb sa, paske l di ke se yon bann malerèz, yon bann moun k ap redi, men kanmenm, yo pran l, men li pale de pastè ki pral achte machin, pral sesi, sela. Men kanmenm, pastè a gen dwa pa al achte machin vre non. Li gen dwa se yon donasyon pou l kapab rekonstwi legliz, trè byen, ki byen. Men, doktè a li menm, lè l di sa, m poze tèt mwen kesyon, 1, ki yon entèlektyèl, 2, ke m pa t atann ke li menm li pral di, li pral lanse yon tèl ekspresyon konsa. Se pou montre nou ke nan mond lan gen divèsite ladan l. Li enpòtan kwè nan tèt ou. Kwè nan sa w kwè a. Pa kite moun mete yon bagay nan tèt ou ke ou menm ou pa gen kwayans ladan l. Paske pli gwo fòs la se kwayans lan. Si jodi a la, mwen santi ke leve wòch sa, se li k ap ede m, m kwè ladan l, e kwayans mwen genyen de wòch la, li kapab yon reyisit pou mwen. Men si se yon moun k ap di m leve wòch la, w ap fè tèl tèl bagay, li ka efondre l efondre m. Li mye. Kwè nan tèt ou. Pa kwè nan sa ke moun ap vin di w. Paske moun nan gen dwa chwazi l ap priye pou ou kounya la, epi dèyè do w se yon balèn ke l ap limen. Sa depan. Si m di nou m ap pale avè nou de eksperyans. Mwen vrèman kontan pou m pale avè nou jodi a. Nou wè m pran tan, li nan 2 zè di maten. Non, li nan 12 è 35. 12 è 35, yeah. 12 è 35. Se yon bèl lè. Nou nan minui. Konprann? m te chwazi pou m fè yon pale avè nou jodi a. Se sa m renmen ke m pale avè nou. E nou pataje lèzide, pataje lèzenfòmasyon. Oh, jodi a nou an dirèk, vrèman, mèsi. N ap gade m, mwen vrèman remèsye nou, Williamson Dominique, mèsi. Fò nou di ke gen anpil moun k ap gade nou la, prèske dans le monde. Se pa de moun k ap resevwa nou an dirèk. Se kanmenm yon fyète ke mwen resevwa nou. Mwen santi ke mwen lakay nou. E n ap raple, e avan ke m tèmine, pou m di a tout otorite, pa senpleman otorite, dè Ayisyen ki nan politik, Civil Pierre, m salye w, Alix Michel, m salye w. Nou an dirèk, mèsi. M ap di nou ke kontinye kenbe fèm. M ap raple nou pou fèt manman an, paske m pral, mwen m pral fete fèt manman alayisyèn nan. M ap di nou bòn fèt. Gen fèt manman amerikèn nan k pase la, m pa di okenn, m pa di yon manman bòn fèt. Men manman ayisyèn yo, manman tout manman yo, m chwazi pou m di nou bòn fèt. Fèt la ap rive. Mwen genyen yon kouzin mwen tou k ap, yon bèl fèt k ap fèt nan Palm Beach, pa menm Palm Beach, k ap fèt sou zòn Delray, nan Swanton. Kote ke m gen youn nan jèn pastè k ap fete fèt manman, m pwofite di a tout manman yo bòn fèt. Se nan 400 Sweton Avenue nan Delray, kote ke tout manman pral fete ansanm, ap gen Sè Rose, anpil lòt atis k ap prezan. M pa ta ka rete endiferan pou m pa di manman sa yo bòn fèt. E m ap gen anvan fèt manman pou m rankontre pastè a pou m fè yon pale avè l, m ap tou pwofite salye Michel, Michel Edouard k ape swiv nou la a. M ap salye Paul k ape swiv nou, m espere ke Paul ap avè nou. Epi n ap salye tout ekip RC Caribbean Restaurant k ap swiv nou la an dirèk. N ap salye tout manman ayisyèn yo ki petèt an Ayiti, ki nan Chili, ki Bahamas, ki Brezil, ki patou nan mond lan. M ap di nou bòn fèt. M konnen ke nou pa ka fete paske doulè a di. Gen k pa ka menm fè yon ti transfè voye an Ayiti. Men, m pa ka rete endiferan pou m pa di nou bòn fèt. Paske nou se manman m tou. M ape salye de manman osi ke m panse k ape swiv nou la. De manman ki, ke m panse si m te bò kote yo, m t ap ba yo yon akolad. M ape pwofite salye anpil manman ki petèt ki pa gen mwayen. Gen ki kounye a la, m pa pral pran sa kòm egzanp, wi, pou timoun yo bay manman yo respè. Si nou pa bay manman nou respè depi kounye a, èske se jou fèt la m pral mande moun bay manman nou respè? Non, pa ditou. Pa ditou. Paske mwen, benediksyon ke m genyen, se de manman m. Se de manman m. Epi benediksyon ke m genyen tou, se lè w gen yon fanm avèk yon F majiskil ki respekte w e ke ki pran swen de ou menm. Se yon manman ke li ye tou. E m ape pwofite salye manman pitit mwen yo tou, paske yo ban m pitit gason, yo ban m pitit fi, gen timoun ke m rekonèt tou ke ki pa menm, bon, m pa ka di pa pitit mwen, pitit mwen yo ye. Paske de timoun ke yo kidnape yo al pran yo, papa yo, manman yo remèt ou yo, se timoun mwen, pitit mwen yo ye tou, fò m di manman sa yo bòn fèt. Se pou m di nou ke m gen redevans alega de tout moun sa yo. E m ap remèsye manman ki bay timoun mwen yo edikasyon tou. Paske san yo menm, mwen menm m pa ta ka leve timoun sa yo. M pa ta kapab paske m pa gen tan. M pa yon moun ki gen tan. Paske pli gwo pwoblèm ke m genyen se paske timoun sa yo pa konn afeksyon patènèl la, yo pa konnen l vre. Paske m fè tout vi m nan kache, nan kouri monte desann. Yo pa gentan gen afeksyon de papa yo. Men m panse ke yo ka konprann. E m remèsye manman yo tou ki arive konprann sa tou. M remèsye tout moun ki aksepte m nan vi yo tou. Paske gen de moun ke m te avè yo, m pa avè yo, men kanmenm ki pase yon tan nan vi m, ke m pa gen dwa janm bliye yo. Paske m gen dwa pa avè yo, men m respekte yo, m dwe nou nan vi m. M dwe nou pou tout vi m. Sa, fò m rekonèt li. Paske gen moun k ap di w, non, non, m pa gen dwa pou m fè l. Non, non, pa ditou. Pa ditou. Pa ditou. Il faut être reconnaissant e pa janm aksepte imilye yon moun dè ke moun nan te kouche avè w nan yon kabann yon fwa, ou dwe l pou lavi. Toujou met sa nan tèt nou. Paske si w aksepte ke moun nan kouche sou yon kabann avè w, se paske w aksepte fè tout bagay yo avè l nèt. Dè ke w aksepte ke moun sa pran odè w e chalè w, moun sa ka tout bagay pou ou nan lavi w. Se pou sela ke mwen menm, mwen kondane Ernst Rigaud pou fason ke li asasine dam nan. Paske menm si dam sa ou pase 14 an avè l, l ap pran chalè kò w, l ap pran doulè kò w, l ap soti avè w, li ba w kouche, li ba w manje, li ba w bwè. Pase 4 an, pase omwen 14 an l ap travay avè w, ou pa gen anyen pou fè pou di ke w regrèt. Paske rekonèt tout tan sa ou pase avè l la, ebyen 14 an min anyen. E sa k vin pli bèl, li ba w yon kado, li ba w yon pitit. Li ba w yon pitit. Sa kouvri tout sa ke l te fè avè w. Petèt ou ka retwouve ke moun sa bèl devan w. Kiyès ki pral jwi dam sa? M p ap ka jwi l ankò. Ebyen, yon leson anpòte. Men si w te met nan tèt ou ke, mais cette femme, c'est une femme. Premyèman, 1, nou pase 14 an. Dezyèmman, m envesti nan li menm, li envesti nan mwen menm. Nou vin gen yon timoun. Se nòmal li ka twouve yon moun ke l renmen. Egzanp trè klè. M ka rete la, m ka gen yon moun ke m avè l, oubyen m deside m pran angajman a moun nan. Premye etap la, il faut ke moun sa kapab konnen menm kantèske m pran nenpòt angajman, m konnen ke m gon respè a famiy lan. Men demen, moun sa gen dwa rive nan yon pwen, li di Mòlòskòt flanke w deyò wi. Prezans ou pa nesesè pou mwen la non, kisa m fè? Èske m pral di, a non, sa se madanm mwen m marye avè l? Non! Premye etap la, merci beaucoup. Mwen deplase! Yo ka vin di w, a misye se yon vagabon, misye se yon coureur de jupe. 10 000 moun, 1 milyon de moun ka di w ke se yon coureur de jupe. Oubyen 10 milyon de moun ka di fi sa ke li se yon moun ki pa bon. Met nan tèt ou ke ou bezwen lavi. Ou bezwen viv. Ke tout moun pale w mal. Ke tout moun kritike w. Pa gen moun ki konn sa w ap andire. Pa gen moun ki konnen chwa ke w fè a. Ou pa twouve w. Se sa ke m di Ernst Rigaud misye fè. Misye vin parèt yon mechan. Fi a pa t di w ke pou w rete avè l. Fi a pa t fèt pou ou. Pa gen yon moun ki fèt pou yon moun tout bon vre. Poukisa lè m pral trepase, e m ta mande moun sa mete l bò kote m pou l trepase menm lè avè m? Gen moun ki vle trepase a yon moun tout bon vre? Bon, lè w wè moun nan pral mouri, se retire w ap retire kò w sou li. Kite yon moun mouri la epi sèkèy la, ou pran moun w ap pouse l pou l tonbe bò sèkèy la, yon moun ap rale kò l pa dèyè. Poukisa? Se paske li pè mouri. Non. Il faut que nou prepare nou a reyalite a. Paske nou vle di nou verite a. Pa gon moun ki vle mouri tout bon vre. Jodi a la, ou wè Ernst Rigaud fè krim sa, kite yon moun parèt la, aprè l fin fè krim nan kot dam nan, epi l parèt gon lòt moun ki parèt ki di bon, misye nou pral pase l devan lamò. W ap wè misye tranble, w ap wè misye ap pèdi konesans tout bagay menm avan ke yo manyen l. Si l te pè pou l mouri, li t ap annik kanpe pou l pran l. Se pou m di nou ke dans la vie, Ou pa abitye a anyen. Pa gen anyen ki etènèl. Sa k pli bèl, pwòp pitit ou ke w genyen, ki soti nan san w, lè yo fè ADN nan, y ap wè l 100 pou 100. Pwòp pitit ou. Gen dwa rive nan yon pwen, premye moun ki rale zam pou egzekite w, sa depan de enterè pèsonèl li, se ou menm l ap vize. Sa vle di ke se wè tèt ou. Wè tèt ou avan. M ap ba nou yon egzanp trè klè. Te gen yon anperè ann Etyopi. Non l se Haile Selassie. Misye anperè ann Etyopi paske misye te deside, menm anvan ke misye pèdi pouvwa a, premye kote ke misye te al vizite avan l pèdi pouvwa a, se te Ayiti. Li te al rankontre François Duvalier. Pou anpil moun ki pa konn Ayiti, ou ki petèt ki pa konn Pòtoprens, devan palèdjistis, pou te nòmalman glorifye la présence de Haïlé Sélassié pour cette visite à l'égard de François Duvalier, l'empereur Haïlé Sélassié te deside rantre. Lè l te rantre an pou pale avèk François Duvalier, Duvalier di l, ki kado ke ou vle ke mwen menm pèsonèlman ke m kapab ba ou kòm anperè nan vizit ke ou pral fè nan peyi m nan e ke ou pral vizite boulva Haïlé Sélassié, yon boulva ki te rele boulva Haïlé Sélassié, ke kote ou wè zòn Lasalin nan. Kisa Duvalier te reponn Haïlé Sélassié? Haïlé Sélassié di ke senpleman montre m senbòl mwen an. Duvalier di ke m ape pwouve w senbòl ou a sa w renmen an. Devan palèdjistis, te genyen, apre yo te vin transfere l devan palè nasyonal, ou wè tèt de gwo lyon ki te senbolize la prezans de Haïlé Sélassié an Ayiti. Duvalier te resevwa Haïlé Sélassié kòm anperè, rantre an Ayiti, vin gade senbòl sa a, de lyon yo, estati de lyon yo ki byen fèt, ki koute dè milye de dola. Se te yon kontantman ke l te ye. Lè Haïlé Sélassié fin rankontre Duvalier, li retounen pou l rantre nan palè a an Etyopi. Lè l parèt, lame an Etyopi a te gentan ansèkle palè a. Les forces de l'ordre te deside sipòte le fils de Haïlé Sélassié et anonse officiellement que Haïlé Sélassié, il a perdu le pouvoir. Haïlé Sélassié pran yon ekip, lè sa l apèn lese Ayiti, misye fè mawonaj, misye travay avèk fòs lame etyopyèn nan ki te an kolaborasyon avèk Haïlé Sélassié. Haïlé Sélassié deklare ke l pa gen pwoblèm, se pitit li ki pran pouvwa a, ebyen li menm l ap batay pou l antre nan palè a kanmenm. Li rasire l ke l batay pou l antre anndan palè a. Misye aranje l paske misye konn palè a byen, yon nèg ki pase dè zane andedan palè a kòm anperè. Ebyen misye arive metrize pitit la, li pran l. Se pitit gason l. Haile Selassie deklare ke se pou la première et dernière fois ke w ap fè sa. Vous êtes mon fils. Face à ce pouvoir, e se sa k fè ke lè Haile Selassie fin, fò nou ba w istwa pitit la, misye fin akapare palè a, epi misye di sòlda yo mennen pitit gason an pou li. Il a pris son fils, kòm li te senbolize des lions, misye te gen des lions ke li t ap gade andedan. Il a pris ses lions, li pran pitit gason an, an prezans de tout sòlda yo, li pa menm pale anpil, epi l lache l. Epi l fè lyon yo dechire pak an pak son fils, son garçon. Yo devore misye, voye pye, tèt on bò. Epi Haile Selassie te rekipere pouvwa l bak. E se aprè la réaction d'Haile Selassie ke François Duvalier te deklare ke la rekonesans s on lachte ke li ye. Gen moun ki pa dakò avè l. Paske pwòp pitit li, li egzekite l. E Haile Selassie montre ke si pitit la te rekonesan, c'est son père, papa l sou pouvwa, li pa ka al batay pou l jete papa. Men davwa ke l al jete papa, papa vin pa konsidere se pitit mwen ankò. Li livre, Haile Selassie livre l nan chan lyon yo, e Duvalier te pran sa, e l di ke vrèman, en politique, on ne devrait pas être reconnaissant. C'était la parole de François Duvalier et qui a reçu des critiques. Gen moun ki di ke la rekonesans s on acte de gloire et autres. Li gen de faz. Men la réaction de Haile Selassie fè nou pwouve ke ou ka itilize l nan de sans, sa depan. Alò, m espere ke aswè a m pale avè nou anpil, nou pase yon bon tan, kote ke nou dyaloge, nou fè listwa, n ale pli lwen, nou retounen. M te bezwen sa pou m fè yon ti pale avè nou. Se pa de moun, Sylvie Pierre, m salye Evens, Raphaël, m salye Anolis, m salye nou, Junior Alexis, m salye Darlène, m salye Denis, Maître, m salye anpil moun k ape swiv nou la, mwen vrèman kontan, Evens, mwen kontan, Jimmy, m salye nou, m salye Pierre Lavernio, m salye Valmera, m salye anpil moun la k ape swiv nou an dirèk, se youn nan fwa ke m apresye sa, ke m gen chans pou m salye nou, paske m gen lontan ke m an dirèk avè nou, men m pral pli souvan avè nou kounye a la, paske m panse ke li enpòtan, e jan ke m te di nou ke m pral travay, m pral eseye mande a otorite pou sipòte ekip foutbòl ayisyèn nan, sitou jèn medam yo ki yo menm k ap fè bèl travay pou nou pa lage yo. Williamson Dominique, m salye w, m salye anpil moun, e Jimmy Nix, m salye w bwòdè mwen. E n ape travay, n ape travay, m salye tout lòt mesye yo. Wi, e ou rate seyans sa, se vre, se vre, paske a chak enstan m monte konnen ke n ap jwenn yon bagay ki diferan. E genyen, m ap genyen pou m vin pale nou de plizyè premye minis, ok, ki enpòtan pou m pale nou de yo menm. Pale nou de pase yo, de pakou yo, e konbe kòb yo reyalize nan vi yo, e kisa k fèt. E m ap gen pou m vini avèk anpil enfòmasyon pou nou, epi mwen genyen de done pou m ba nou de moun ki pase nan listwa, tankou m ap pale de Indira Gandhi, m ap pale nou de anpil lòt ansyen prezidan e prezidan ki la kounye a la, ki konparezon ke n ka fè alega de yo menm. Nou pral fè yon emisyon dedikasyon, m panse ke k ap bon, paske nou pa vle itilize YouTube la, itilize Facebook pou le plaisir. M vle ke tan n ap pèdi avè m nan, se yon lekòl li ye, nou pral ede m pou m fòme tèt mwen, e nou menm pou n fòme tèt nou tou. Sa vle di ke m ap resevwa fòmasyon de nou menm, e nou menm pou n bon mwen tou. E se pa sèl mwen menm non. Se youn k ap pral bay lòt. Se sa m mande nou jodi a, paske m panse nou gen anpil a ofri m. E mwen menm tou m gen anpil a ofri nou. E m renmen nou. M renmen nou anpil. M renmen nou. E m ape pwofite remèsye paske genyen yon otorite ki ta deside pou l sponsorize tranch demisyon sa. M ap tann m fin chita avè l pou m wè kòman ke l ka sponsorize emisyon sa, tranch demisyon sa, pou nou prezante li sitou a tout entènot nou yo. M ap fè nou konnen paske e pa tout moun k ap vle. Men gen youn nan otorite yo ki pale avè m ki di m ke li enpòtan ke gen posiblite ke l ka sponsorize m. Bon, si l fè l, l ap bon. Ki pa gen anyen a politik, men kanmenm ki deside sponsorize l. Sa ap fè plezi. Well, menm kantèske se ta prezidan Jovenel, nou t ap di l mèsi. Menm si se ta le premye minis ayisyen ki deside se yon bagay edikatif ke l ye, sa t ap fè nou plezi. Menm si se ta le premye minis Lafontant, n ap ekri yo pou yo di si yo vle sponsorize l, se byen, se yon emisyon ke y ap sponsorize. Menm si se ta ansyen prezidan Martelly ki ta deside sponsorize l, byenveni. Menm si se ta Jude Célestin, nenpòt kandida oubyen ansyen kandida a la prezidans ki ta vle sponsorize l, sa t ap fè m plezi. Si ta Laurent Lamothe, lansyen premye minis, tout moun, nou mete tout moun nan panye a, paske nou pral fè yon emisyon edikatif k ap ede sosyete a, e paske nou pral a la vèy koup di mond, tout moun ap fokis sou koup di mond, men pandan se tan lè n nan brek, nou menm n ap gen pou nou bay yon ti espas a sosyete a k ap trè kout, ki p ap twò long, men kanmenm k ap ede yo enfòme tèt yo. Ki bon. Epi n ap pral gen anpil enfòmasyon. Se kanmenm yon plezi. M kontan. M kontan pale avè nou. Se pa de moun ki monte la a. Moun nan New York nou yo, m salye Patrick Benoît e tout yon fanmi. Mesye Denis, m salye w. M salye Theaton Queen Rose Dossou. M salye w. M salye Darlene, Darlene Joseph. Se pa de moun k ap monte la. Men kanmenm, malerezman, se pa Civil Pierre, m salye w, brother. Alix Michel, m salye tout moun. Se moun yo ki an dirèk, Evens Raphaël, Junior Alexis, Dorvius Jean, Otilien Bado. M salye Annelise Flockson, Evens Raphaël, m salye Boss 729, Chamsol, Poze Jerry. Mèsi, m salye moun Gonayiv nou yo. Nou la, mèsi. Sa fè m plezi, Branches. M salye nou tout. Gen anpil moun la ki pa santèn ki an dirèk la k ap swiv nou. M kontan, m kontan pale avè nou. M pa monte sou Facebook, men kanmenm, se kanmenm yon plezi ke mwen avè nou la. E, mèsi. Batri misye full charge. Misye ap download la enfòmasyon. Se t on plezi m te avè nou. Non pa m se Edouard Laventure Ernest Moloscott. Se on plezi. Retire linèt la. Si m pa gen linèt, m pa ka wè non. Nou konnen zye m. M konnen ke m pase yon bon tan avè nou la, an dirèk, pou mwen salye nou, pou m di nou ke mwen trè byen, mwen chwazi. Alò, gen moun k ap di m, kouri met linèt la, Moloskòt, paske w pa bon. Vrèman, m pa bon. Sa se lè m fache. Nou wè lè m fache, kòman m ye? Lè m san linèt la, lè m fache, zye m piti. E nou mak nan fwon m. Men gen de lè tou, lè m ap ri, m gen dwa ap ri konsa, epi se kè m k ap dechire. Ou ka konprann jan yon nèg dwòl. E se sa k fè ke li difisil pou konnen lè m fache e ni lè ke kè m kontan. Se te yon plezi m te avè nou. Swete nou bòn nwi. Paske m pa vle nou di m malelve, ke m pa di nou bòn nwi. E gen kèlke jou ke m parèt, m annik di orevwa, m ale. Ki pa saj, paske nou respekte m twòp pou m ap rale m pa di nou orevwa. M swete nou pase bòn nwi. Bonjou, paske l pa bonswa ankò, paske l deja minwi. M espere n al dòmi. E gen moun ki apèn ap leve al travay. Pran de prekosyon, pa fè vitès. Se te yon plezi. Bye bye.